Jodi a la, nou nan tounaj Pèsekisyon 149. E se batèm, se batèm, se batèm Lovely a k ap fèt jodi a la. Mwen Goulou kanpe pou gate batèm nan nan menm. Ou p ap kapab. Sa se sè Nayou, nou gen Lovely ki pral batize, nou gen Manpas, nou gen Kervens ki avè nou. E zonbi a, gen kèk tan nou pa wè l. Jodi a li avè nou la. E nou pral plonje Lovely e nan dlo. Sa vle di Lovely pral mouri avèk peche l yo, li pral resisite avèk lavi. E se konsa sa ye jodi a la. Ou kapab wè nou, jan w wè a, se nan tounaj nou ye la. Epizòd 149. M ap salye tout fanatik Pèsekisyon. Tout fanatik fidèl yo, m salye nou tout nèt an jeneral, paske depi yon moun ki gade Pèsekisyon, depi soti nan 1 rive nan kantite epizòd li ye jodi a, m retire w kòm fanatik fidèl. Alò nou pa gen anyen pou n ba nou, men m kwè ke Bondye ap toujou pwoteje nou, pou l kapab toujou fè nou gade epizòd yo. E l ap toujou pwoteje nou nan tout sa ke n ap fè, nan travay nou, nan dòmi, e nan mache a, nan machin nan, nan tout sa ke n ap fè, nan tout sa ke n ap fè nèt. Wè jodi a la w ap gade a la, se sakrifis. Dèfwa lè nou ba w epizòd, se sakrifye nou sakrifye nou pou nou ba w epizòd la. Ou konprann? Sa vle di, se pa pou depi nou nan raje a la n ap mache pou nou jwenn bon dlo a, nou pa ka jwenn li. E dlo nou konnen yo, yo seche. Dlo yo vin seche, nou pa ka jwenn bon dlo a, men n ap fè sakrifis kanmenm pou nou ba w epizòd la kanmenm. Èske w wè la? Sa se raje k ap chire la. Konprann? Se nan yon rak raje nou ye la. Pou nou wè kòman nou ka satisfè tout fanatik nou yo nèt. Wè sakrifis k ap fèt. Wè sakrifis k ap fèt. Èske nou wè? Nou nan raje. Menm kay pa gen. Se jis pou nou wè kòman nou kapab satisfè tout fanatik nou yo. Dèfwa gen moun ki pa konn travay la oserye, men nou pa gen pwoblèm ak sa paske yo pa konn sakrifis yo. Dèfwa gèp konn mòde nou. Gèp konn mòde nou, nou konn mouye lapli, solèy konn cho nan do nou. Konprann? Sa vle di wè, menm dlo a nou pa wè la. Hey! Batèm nan tonbe nan gagòt. Gougoulou sonde nou. M pa konprann kot n ap mennen m konsa moun yo. Epi, nou fè m pile vèti. Sa k ap fè sa la? Rete! Raje k ap chire, wè. Menm Lovely pa ka leve pye nan raje. Nou t ap ka antre, nou t ap ka fè nan ti dlo sa. Ki bò? Labou a. Non, nan labou a la m p ap ka antre vre. Atche! Mwen nan, mwen panse se kote nou te rete an, nan raje lòt bò a wi. Menm mwen panse se la. Menm mwen panse se anlè kote m. An nou retounen. Bon la antre ankò mache. Ok. Ou sonde, kiyès sonde a? Ou ka sonde nou? Ann ale. Èske Gougoulou di sonde, èske se vre? Manti, o non de Jezi Gougoulou pa ka sonde nou. Pa ka genyen batay sa. Bon men n ap tounen m pa ka genyen. Gougoulou ap mennen nou nan kan lan. Èske se ou ki sonde nou vre? E mwen ki sonde nou, bon m ap antre avè nou n ap rapousib mwen. Kounye a menm si tout moun tounen nou pèdi men nou tout tounen. Se ou pa ka sonde nou monchè. Bon, ou menm nèg sa, e pa granmoun ou ye? Tout kote w ap voye wòch? Mezanmi, sakrifis anpil. Timoun, mwen renmen nou anpil. E videyo a m pa ka fè l twò long paske e l ap fè nwa sou nou. Fò n chache kote nou jwenn dlo a pou nou fè batèm nan. Paske tout dlo nou te konnen yo, yo sèch. E nou pa gentan jwenn chans pou nou ale nan gran rivyè nan vil la. E men n ap fè batèm nan kanmenm. M renmen nou anpil, tout fanatik fidèl mwen yo. E m renmen nou, m salye nou nan non Jezi gen tout pouvwa. Menm si m p ap ka site non tout moun, men peyi w ap viv la, m renmen w, m apresye w, m voye salye w ladan l. Chili, Brezil, Etazini, Kanada, e an Frans, Repiblik Dominikèn, Ayiti, e tout kote nèt, lemond antye nèt, tout peyi m pa site yo, m konnen m gen fanatik nan tout. E m renmen nou anpil. Rete a la fè de Dye. N ap tann epizòd 40. N ap lage epizòd 149 la, rete branche.